Bonswa, bonswa tout moun, tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a se dimanch, dimanch 19 avril 2026. M ap gade se avèk yon lajwa, kè kontan, pèp ayisyen an te resevwa Ariana. E tout moun k ap voye moute, tout sa k di yo se leta k ap voye moute, se voye y ap voye moute. Gen yon pwovèb ki di, si nan kòmansman an ou pa t la, ou pa ka la. Paske se lafen ki peye, kòmansman pa peye. Bon, dat Ariana te nan konkou sa a, te gen leta nan peyi Dayiti? Tout Ariana ap pase mizè an Afrik. Kès ki te avè l? Se Mendel, dyaspora, pèp ayisyen an, tout moun ki gen paj TikTok yo, se yo menm m te tande ki t ap tapote, abòne, pataje, sa k t ap voye lyon, tout bagay sa yo. Men m pa t janm tande kote yon minis te pale de ti dam sa a non ki t al reprezante Ayiti a non. M pa t tande kote te genyen lòt leta kòmsi peyi Dayiti pa gen leta se yon pakèt fatra k ladan yo, ladan l, yon pakèt restavèk ki ladan l. M pa t janm tande kote nèg sa yo te pale non. Hein? M pa t janm tande paske se Mendel m te toujou ap tande. Lè dyaspora m te toujou ap tande hein gen anpil kontinan nan Afrik la tou ki kore Ariana tout le mond antye kore Ariana ki fèl rive jounen jodi a se kounye a leta wè Amerik E Rihanna merite tout sa l gen bezwen. Se kounye a yo vle foure bouch nan sa. Non, yo pa ka, li deja twò ta. E se gras avèk moun sa yo Ariana rive la jounen jodi a. Si se pou leta nan peyi Dayiti, Ariana pa t ap rive la jounen jodi a. Kounye a yo vle retire Mendel, yo vle retire lòt. Non, pa gen bagay konsa. Si w pa t la nan kòmansman, se pa lè manje a kwit la, lè manje a fin prepare a pou di ke ou bezwen la. Pa gen bagay konsa. Sa k pi bèl la, Ariana nan konkou a ou pa janm tande kote yon leta di anyen. Ou pa janm tande. Paske nèg yo se koupe y ap koupe rache senpleman. Ariana rive la jounen jodi a, se le diaspora. Se yon pakèt moun ki gen talan, ki gen kwent TikTok, ki voye Ariana moute. E jounen jodi a, te gen leta? Te gen leta? Non, pa t gen leta. Se Mendel ki voye Ariana moute. Pa t gen leta, pa t gen minis, pa t gen anyen jounen jodi a. Hein? Se tout dyaspora yo ki met tèt yo ansanm ki voye Ariana moute jounen jodi a k ap voye gwo lyon, k ap voye yon seri de bagay. Hein? Jounen jodi a te gen leta nan peyi Dayiti? Kot leta a te ye? Kot leta bat fatra sa, bat fatra sal sa yo te ye? Kounye a yo tann se lè manje a fin kwit, se lè a yo bezwen vin drese l. Ebyen pa gen bagay konsa. Hein? Gade, m ap di sa, pèp ayisyen, lè je nou klè n a wè ak ki bòs n ap travay. Paske nou gentan wè tout nèg sa yo se yon pakèt chat mimi miaw yo ye. Humm. Se yon pakèt restavèk yo ye. Kote pou, m ap di w, kote pou Ariana al prezante yon peyi, pou pa janm tande leta di anyen nan sa. Se lè l fin pase, li bon, kounye a te gen leta, e lè sa leta te rekonèt li, kote te gen leta sa? Ariana pase, se pèp ayisyen, se lemond antye ki voye l moute. Jounen jodi a pa t gen leta, sa leta te bay? Èske peyi Dayiti gen leta? Se Babekyou k ap dirije, se Lanmò 100 jou k ap dirije. Se nèg Viv Ansanm yo k ap dirije. Sa yo vle, se sa yo fè. E nou pran èpòt, nou bloke l. Gon pakèt antrepriz nan peyi Dayiti, nou bloke l. Jounen jodi a, Mendel, felisitasyon pou ou. M salye tout moun nèt ki te sipòte Ariana nan konkou sa a. M salye tout moun an jeneral nèt. Les diaspora, kenbe fèm pa lage. Mete tèt nou ansanm pou nou konnen a ki bòs n ap travay pou nou debloke peyi a mesye. Ok se la m ap kite nou. N ap di nou yon pakèt mèsi. Sa se atis pa nou Black yon bèl mizik konpa ki te vin fè ti pale ansanm avèk nou. M ap di nou si nou poko fè pati fanmi an, fè l, abòne paske gen bagay k ap vini. Gen bèl grenn mizik k ap vini, gen bèl bagay k ap vini, m ap travay pou nou. Ok mèsi m ale. Abòne, pataje. Pataje videyo sa pou tout moun rive jwenn li.